Kadejak sou yon Ayisyèn an Repiblik Dominikèn, franchman, se vrèman tris, se vrèman lèd pou sa k pase a. Pandan ti dam ayisyèn nan li menm li ta pral vwayaje, li te twouve l nan yon èpòt Santo Domingo. Ebyen, pandan ti dam nan fin tcheke tout kote l ta sipoze tcheke dokiman l yo, ebyen, gen yon dènye ajan ofisyèl ki kanpe ti dam nan ansanm avèk tout pitit li. Ebyen, li verifye dokiman pitit li a, li akize ti dam ayisyèn nan ke viza ki nan paspò ti pitit la, li pa orijinal oubyen se yon fo viza. Ebyen, sou pretèks sa a, li kenbe ti dam nan, avèk tout ti pitit la, li fè antre nan yon chanm datant. Selon sa ti dam ayisyèn nan deklare, ebyen, patnè a fè l fòse fè ti pitit la dòmi pou l kapab fè kadejak sou li trankilman. Minis fanm an Repiblik Dominikèn valide deklarasyon ti dam ayisyèn nan jiskaske yo mete misye anba kòd. Jan de moun sa yo pa sipoze ap travay nan yon enstitisyon konsa kote w ap resevwa tout kalite moun nan yon èpòt, ebyen pou bagay sa ap fèt nan figi moun la, franchman se vrèman tris, se vrèman grav. An palan de sa, èske n konnen konbyen fanm ayisyèn ki viktim anba men dominiken? Gen sa ki ka viktim ebyen ki ka pè pale jis pou yo pa mouri. Paske nou konnen an Repiblik Dominikèn kòman lavi ayisyen ye, kòman dominiken, kòman ayisyen ap viktim tout kalite diskriminasyon an Repiblik Dominikèn. Franchman, se vrèman tris, se vrèman grav. Ti dam ayisyèn sa, li menm li pral bezwen sipò mantal, li pral bezwen yon pakèt akonpàyman pou l kapab monte moral li, franchman, paske lè ke ou sibi jan de ak sa yo, li kite yon gwo efè negatif lakay ou. Antouka, men kòman sè nou yo ap viktim an Repiblik Dominikèn.